Bonswa tout moun. Jodi a m vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Yon ti resèt kòman w ka boukle cheve w avèk mayizena. N ap pran yon ti dlo tou piti, nou pa bezwen fè anpil bagay, jis pou nou mete nan cheve nou. Yon sèl fwa nou pa ka konsève. Mete yon ti dlo, nou mete yon ti sitwon, nou mete mayizena kantite nou bezwen an, gen moun ki gen plis cheve pase m. Epi nou fè kòmsi se yon labouyi nou t ap fè avè l. Nou vide l nan yon resipyan, nou kite l pou l frèt, apre sa nou mete yon ti lwil, lwil oliv. Lwil sa a, yon lwil m te prepare sou chanèl mwen an. Si nou bezwen konnen kòman m te prepare l, al gade videyo yo ki te pase yo. Eben, m fin mete, m fin prepare mayizena m. Mentnan m pral lave cheve m. Men chanpwen sa mwen itilize. Chanpwen sa, li vrèman bon. Si nou vle nou ka eseye l. Li vrèman bon pou cheve ki natirèl, en. Cheve natirèl. Avè l, mwen toujou sèvi. Eben, rete swiv avè m. M pral lave cheve m pou m ka aplike mayizena sou cheve a. Mwen fini lave cheve m la, jan nou ka wè a. Jan nou ka konstate, mwen fini lave cheve m. Mentnan, nou pral aplike mayizena ansanm avè m. Pou m byen di nou ankò, se premyè fwa m ap eseye pou m wè si l ap boukle cheve m pou de vrè. Ann ale, rete swiv pou nou wè. Men li fè cheve a vrèman, vrèman, li demele vrèman byen. Nou ka wè sa, cheve a detire. Li detire cheve a epi l fè l. Nou wè li? Nou wè l? Cheve a pa mare, byen soup, byen, e l boukle l. Nou te wè jan l te ye avan. Nou wè lòt pati ki poko genyen an. Li boukle l vre. Nou mèt eseye pou nou wè moun ki gen cheve natirèl yo. Eseye. Nou wè li? Li boukle l. E pa t konsa l te ye avan. Èske nou wè, mes amours? Èske nou wè jan l boukle cheve a? Waw! A non! Nou mèt eseye, eseye, nou p ap regrèt. M di nou mèsi pou tout moun ki te kòmante, pataje, ki like. N ap wè m nan yon lòt videyo. Orevwa!